Alpha, èske w poko ap pale avèk yon fanm epi li konn di w konsa ou l gen mennaj, li pa ka renmen avè w? Èske sa pa konn vrèman fwase w? Sa konn menm rive ou menm rive bay vag, ou konn pa anvi pale avèk fanm sa ankò. Akoz de kisa? Akoz ou pa konn kisa ou pral di l, ou pa konn kisa ou pral di l ankò pou w te ka bon sou li, pou l te ka asepte pale avè w. Enben sa konn ba w pwoblèm paske w renmen fanm nan anpil e ou pa vle abandone. Enben nan videyo sa m ap vin di w pa abandone paske m vini avèk SMS ki pral ede w jere sa. E si w kwè nan mwen, pa neglije kite yon like, kite yon kòmantè e si w poko abone, abone. E si w nouvo tou sou chanèl la, konnen se videyo sa yo nou fè sou chanèl la sèlman. Se abone pou te ka jwenn travay la a tan e a lè. Pa enkyete w, fanm pa janm fasil vre. E il sifi ke ou konn sa w ap fè, il sifi ke ou gen may agogo pou te ka bon sou kèlkeswa fanm ki kanpe anfas ou a. Mwen menm la, m pa vle vin pale anpil. Ann antre dirèkteman nan SMS yo pou jodi a. Men premye SMS ke w pral ekri l ki pral fè ou kòmanse ap bon sou li. Baby, malgre w di m ou gen mennaj, men m ap toujou rete fokis paske mwen te pwomèt vi m, m ap fè l kado yon bèl prensès. E se ou menm ki prensès la. Se ou ke m vle fè fi m kado a. Mwen renmen w. E mwen vle w kwè m. Ok Alpha, èske nou pa twouve SMS la li vrèman bèl e m pase yon fason ki vrèman dope ladan l? Ki fason nou wè m pase ke nou renmen? Yo, m ale dirèkteman e li gen yon pati womantik ladan l kote fanm nan ap renmen pati womantik lan anpil. Si nou pa t konn sa, ban m fè nou konn sa. Fanm renmen li tèks ki womantik. Nou ka remake depi fanm nan ap li yon tèks, w ap wè depi l womantik, w ap wè l ap pran tout tan l, tout san l pou l li l e pou l konprann li. E sa fè, ou menm lè w ap ekri yon fanm, ou sipoze ale trè womantik ladan l pou fanm nan te ka enterese avèk tèks w ap ekri l la. E si l enterese avèk tèks ou ekri l la, ou mèt kwè m l ap enterese avè w tou. Ebyen men yon lòt SMS ankò Alpha. M ap fè tout sa k posib pou m jwenn yon ti vid pou m antre nan fon kè w. Paske mwen vle antre nan vi w pou m ka rann ou pi erez. E m ap fè plis efò pou w ka kwè nan mwen. Je t'aime. Nou konn sa fè m vin avèk SMS sa pou nou? Se paske gen de fanm, yo jis pran plezi nan fè yo, nan fè gason pase mizè, tankou fè gason pase mizè pou koze avè yo. Gen tou ki jis konn eseye fè gason an pase mizè, men pa renmen yo pa renmen nèg la non. Pou yo wè èske fanm nan, èske nèg la ap toujou rete pèsevere. Paske gen de fanm nan, yo konn renmen gason an, men pou yo pa parèt twò fasil, yo konn pa vle renmen avèk nèg la alenstan. Se sa fè mwen menm vin avèk pati sa pou ou menm. Pati sa li vrèman enteresan e si toutfwa jan m pale a ou ta jwenn yon fanm konsa vre, m garanti w fanm sa pi devan li ka vin damou w. Paske depi w ap pèsevere e l wè tou avèk de SMS sa ou sot lage a la, l ap tou di waw ou gen yon bagay serye omwen w ta vle fè avè l. Ebyen men yon twazyèm ankò Alpha. Mwen kwè ke anyen pa ka anpeche m renmen w, ni mennaj ou, ni lòt bagay. Paske misyon pa m, se mete yon wayòm nan fon kè w. Mwen vle sèvi w kòm defans ou chak jou. Mwen se moun ki vle fè kè w kontan pou tout egzistans ou an. Mwen renmen w. Waw, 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 mesye. E, e pa fòt mwen non, mesye. Si nou wè ke se chak jou m ap vin avèk SMS yo pi bèl, se paske mwen menm toujou vle bagay mwen yo parèt yon eksepsyon parapò a sa ki egziste deja yo. Ban m eksplike w li. Ou di fanm nan, ok, si fanm nan fin di w konsa, oh, m gen mennaj mwen pa ka renmen avè w, bagay sa yo. Men ou menm, ou pa jis sa, ou pa jis bese lèbra non, ou jis gade l nan je osinon ou jis ekri l tèks sa, ou di, mwen kwè ke anyen pa ka anpeche m renmen w. Ni mennaj ou, ni lòt bagay ki te ka anpeche fè sa. Paske misyon pa m, se mete yon wayòm nan fon kè w, ak fòs ak tout mwen menm. Paske mwen vle sèvi w kòm defans ou chak jou. Mwen vle se moun ki ka fè w kontan pou tout egzistans ou an. Mwen vle se moun ki ka fè w erez la. Se sa k fè mwen renmen w. Bagay sa yo. Ou konnen ou ka met ti may toujou paske w se gason, bagay sa yo. E m ta eseye, m ap vini avèk yon lòt bèl bagay pou nou wi mesye. Men toujou rete konekte avèk chanèl sa. Ebyen men yon lòt ankò Alpha e k ap vrèman fè kè fanm nan kontan. E se pa fòt mwen si ou wè m ap pèsiste malgre ou di m ou gen mennaj. Rezon an, se paske mwen wè yon moun tankou w k ap dolote m. Se paske mwen wè jwenn yon moun tankou w k ap dolote m, k ap chouchoute m, k ap karese m, k ap di m je t'aime. Waw! Pou mwen, se sa ki t ap rele viv yon bèl vi, yon vi de richès, yon vi pa t espere. Bon, se sa fè mwen renmen w, se sa fè m p ap abandone. Alò w ka ajoute tout se sa w Alpha. Bon, yon fanm, yon fanm ki fanm, yon fanm ki fin di w li gen mennaj li pa ka renmen avè w, li wè ou jis rete w ap pase alaksyon konsa, mwen garanti w li ka met nan tèt li ke ou se yon bon moun, ke ou se yon moun ki ka bezwen l pou l fè vi l. Si toutfwa li ta kite a mennaj li, si toutfwa tou li pa t gen mennaj, mwen garanti w l ap eseye renmen avè w pou l wè èske sa l panse yo se ta sa. Ok? Ebyen men yon lòt ankò Alpha pou ekri. Cheri, mwen vle ofri w yon richès, yon vi erez, yon vi de rèv ki se kè m ak lanmou m. Mwen prè pou m fè w reve konplètman tout sa w te vle ye. Mwen prè pou m renmen w, pou m renmen w malgre tout bagay. Je t'aime baby. Ok, kisa w konprann? Aprè w fin pase avèk 4 premye SMS yo, ou toujou ap pèsiste fanm nan, ou toujou ap bagay li, yo, m garanti w, fanm nan li pral kòmanse kwè nan ou. Sa fè fanm nan pral kwè nan ou, yo, fanm renmen pwomès. Imedyatman ou te gentan pwomèt li ke yon vi erez, yon vi de rèv, yon vi ke l pa t espere. E li pral eseye pou l wè èske w kenbe pwomès sa yo vre. Se sa fè gen anpil fanm ki tonbe, tankou lè yo pran nan fo pwomès gason. E gen gason an tou pou l renmen avèk yon fanm, li jis pase pa pwomès, paske yo konnen fanm renmen pwomès. Se sa fè m di w li kapab petèt eseye avè w, paske fanm renmen lè w fè l bèl pwomès, sitou lè w trè serye nan sa w ap di a. Fanm nan renmen sa yo anpil. E lè w ap koutize fanm nan, e ou ale ak konpliman, ou ale avèk pati womantik yo nan tèks yo, m garanti w w ap fasil pou te ka renmen avè l. Ok Alpha, anben se te tout sa ke m t ap ba nou nan videyo pou jounen jodi a. Pa neglije di m nan kòmantè a ki tip de videyo ke ou ta renmen vini avè l pou ou, e m ap fè tout sa k posib pou m vini avè l pou ou, paske m konnen ke nou bezwen tout SMS, nou bezwen tout videyo ke m ap poste sou chanèl la. Men, gade pou wè si lè w te abone èske w te peze ti klòch la ou te mete l sou tout. Gade pou wè. Bon, depi w pa mete l sou tout, m garanti w p ap ka jwenn tout videyo m yo. Peze ti klòch la, mete l sou tout, w ap resevwa tout videyo ke m ap lage yo. Wi, ou fini? Ebyen ok, kite yon kòmantè, pataje l nan tout gwoup ke w gen pou ede travay la rive pi lwen. Ok, ou fini? Dakò. N ap tande m ankò nan yon lòt videyo, men se sou menm chanèl sa..